Hey guys, kòman nou ye? So jodi an mwen pote yon lòt bèl videyo. Mwen la, fè kè m kontan. M ap travay pou nou, pou m fè kè nou kontan, nou menm tou fè kè m kontan, ok? Al vote kounye a la, klike sou link lan. Kounye a, anba videyo a la, klike. Yeah! Ok, kontinye gade videyo a. So, m vin fè zong mwen kounye a. Yeah, m la kilo. Ok, mwen la kote pou m fè zong mwen an. All right. I'm good, how are you? Okay, pedicure first, okay. I like here. Bèl. Ha? Number 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Yon pil chèz, li di m nimewo 8. M chèche nimewo 8 lan pou m chita. Li di m, la, la. M gentan met valiz mwen yon kote. I always have two phones. This one, it's for my work phone. Mwen ti bagay nan pye mwen pou m ka chita alèz. Banm cheve pye m wi. M pa konn kote m jwenn mak sa yo nan pye m non, nan cheve wi. Sa byen bèl. Banm cheve. 3 giờ luôn, 3 giờ khuya luôn. Em có 3 giờ khuya luôn, em trốn chồng em đi phòng khác em coi. It's hot. Just normal. Ah! It's hot. Yeah, it's hot. Kilo, tann mwen la, talè. Cool. Ok. Ou lage? Ok, cheri m. Ok. Ok, lay down. Kenken pita l pral avèk lòt fatra yo. M ap tou fè pral di sa. Li nan match. Si m konnen m te ka jwe viktwa Real premye mitan yon gòl. M pa konn sa w ap di a la vre non mwen menm. Ok, li ban mwen pou m chwazi koulè. M renmen wouj. M panse nou ka wè sa kounye a. Ou pral chwazi koulè avè m. You want cut down? M ap chwazi sa. You want cut down, baby? Yeah, you can cut it a little bit. M vin fè zong manman. E a ki lè w pral New York sa? Bò 7 è, 6 è. Ah wi, li byen fè. M ap tou pran ti moman sa pou m kapab di nou al vote pou mwen. M ap mete link lan anba videyo sa pou n al vote pou mwen. Mwen nan yon konpetisyon. Super Mom. Super Mom, m pa gade tèt mwen tankou yon super mom, men si m genyen l, l ap mean anpil, anpil, anpil pou mwen. Ok? So, klike sou link lan anba videyo sa, epi vote pou mwen. N ap jwenn plizyè opsyon kote nou ka peye, men nou ka vote pou mwen chak jou pou free, on sèl vot lan. Si nou vle ban m plizyè vot, nou ka peye. Nou n ap wè opsyon an, pi piti se 10 dola. Ok, pou 10 dola, m ap gen 10 vote. Mwen menm sèlman sa m ap mande nou pou nou fè, just ban mwen free vote la. On sèl vote lan pou free. Chak 24 èdtan pou jis konkou an fini. Ok? So, m konte sou nou. M konnen nou renmen m. M ap fè zong mwen. Wè, zong yo bezwen fèt. Ok? M ap fè plizyè jou ap choute pou nou. Paske m vle fè nou kontan. Konsa pou nou ka fè kè m kontan. Ooh, I don't like this. You don't like that? No, thank you. So, e zong pye m m ap fè la, ok? L ap pase yon bagay mwen pa renmen graj lan. M pa renmen graj lan. M panse n ap renmen videyo sa ke tout lòt videyo mwen lage depi mwen tounen an. Ok, guys. Pataje, abòne, e nou konnen. Ban m ti comment lan. It's hot, it's hot. Talè. It looks. M pral fè sousi kounye a, tande. Wi. Li pa vle m pran l. Ok. Yeah. Gotta tattoo them again in the summer. Yeah. La kòmanse fini. La kòmanse fini. La pi mal. Ouf. Chou sa la. Epi, n ap fin travay. M al peye, m ale, tande. Ok, se ale nou prale. Timoun, nou wè kijan m ye avèk kouzin mwen? Tout sa m ap fè la. E gade, nou p ap ka ap gade l, men n ap tande l. Tout kote m ye la. Ki zen sa, mwen pa nan bagay. Koko, sa m ye la menm. Tout sa m ap fè tifi a la, m ap fè zong mwen, m nan twalèt la, kote, ou mèt pale wi kouz. Ansanm avèk moun studio w ap pale la? Wi, a moun studio. Talè m wè m sou YouTube. Wè menm bò, fò nou fè de vizit la. Non, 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 a moun studio m ap pale, pa a moun YouTube mwen yo m ap pale, papa. Ah, m dakò. M pa t ap fè w sa. Non, m pa t ap fè w sa. Serye. Pou bagay serye nou pale la. Mwen lage sou YouTube, ou konnen. Sa m ri. E chak fwa bagay ri sa y ap koupe l nan ou a. Wa wè. E pa manti non. But, koz, depi m ap bay manti, mwen ri. Depi w wè m ri, manti m ap bay. Toto. Bagay rete byen tande. Bon, m bay sekrè a wi, mezanmi. Depi m ap ri, m pa ka bay manti. Tankou moun ap chache pou bay manti, ou bay manti, epi li pa, m pa alèz nan bay manti.